Depi nan kòman mari m te di w konsa, l ap peye w pou siveye m nan w pa t sipoze fè l etanke jèn gason. Ou konnen se jèn fi m ye, gen de bezwen fò l te m te satisfè yo, ou pa t sipoze fè sa w fè a, kounye a w ap vin mande eskiz. Eskiz pou kisa? Ban m di w. Se vre m konnen sa k fèt lan, kòmsi m wè l parèt yon ti jan biza. Men, dayè w se yon bèl fanm ou ye. Si mari w pa la, li ban m aksè kòmsi pou m veye w pou li, l ap peye m bagay sa yo. E pa lajan m te wè vre. Sa vle di, ou se yon bèl fanm. Si mari w pati, li poko ap vini, pa vre? Men si li di pou m veye w, menm li menm li ka konnen kisa k ka fèt, pa vre? Mwen se jèn gason m ye oubyen m se yon bèl ti grenn fanm m ye? Wè. Il semblerait que jiskaprezan ou poko janm ka konprann si sa w te fè ou pa t sipoze fè. Sa k pase? Ou pa t jwenn travay pou fè ankò? Bon, sa vle di, bon, m te byen jere w. Wè sa m pa renmen avè nou an fi. Sa vle di, m byen jere w la pandan mari w pa la bagay sa yo. Ban m di w. Evite de bagay kounye a la, non, m renmen twòp moun la tou wè sa. Non sèlman ou pa gen sa pou di m, dayè m granmoun lakay mwen. Èske se avè w m rete? M pa ret ansanm avè w. M nan yon chanm kay mari m ki peye pou mwen. M ret ansanm avè w? Ban m di w, pa t di mari w ki peye l la. Li travay mwen misye rele misye m pa renmen sa k pase. M rele l m pa janm jwenn li. Men sa vle di, mwen menm m la, kòmsi m te fin jere tout bagay. Li di, ou konnen, tande, vwa pou anfòm konsa vwa panse. Wè, ou fè m fouye menm nan sa m pa ta sipoze fouye menm. Ou fè m fè, m ap pale wi Elton. Ou fè m fè sa m, se kòmsi sa m pa t espere ke m t ap janm fè nan lavi m. Ou fè m fè yo. Eldon, wè, silvouplè. Wè, ou vin la kounye a, m p ap pale egzakteman de sa. Ou vin la, ou vin frape pòt lakay mwen, ou deranje m, ou di m se pou w mande m eskiz, kounye a la w ap ranse. Ok, ban m di w. Dayè e blòdè m ye. E, ok. Sa k pase a, bon, li deja pase. Dayè, yo konnen ou te byen jere m tou, sa vle di fò m rekonesan. E sa vle di, m mande w padon pou sa k pase a. Eldon, ou wè tonnè boule m Eldon, ou wè m kanpe nan figi w m di w sa, m ap fè w peye sa w fè a kanmenm. Ou wè 10 an pase, 100 an pase, ou mèt tann m ap rive sou ou. E mwen di w sa. Bon, ou konnen m pa gen lajan fè m peye sa m fè a. Bon, e mari w k ap peye. Epi pase m nan kaka. Ou pa sa m di la, e konsa wi. Humm. Kontinye pase m nan kaka tande. Ah banm diw, banm diw. Misye pa la bagay sa yo. E misye pa menm tcheke pou ou. Nan kisa sa gade w? Nan kisa sa gade w? Hein? Dayè, sa misye fè m fè, sèl kòb m pa bay, pa vre? Dayè, selon enfòmasyon m jwenn m gen plis andirans menm. Dayè, m jwenn enfòmasyon m bann mwen pase. Sa vle di m byen jere w konsa konsa w ap bay, ou pa ka padone m? Ou pa ka padone m? Humm. Ou konn sa k pase? W ap tande m? Deja 5 minit ou te bay la, m pa t ka sipòte w. M ap rejire, m ap rejire sou vi m ankò Edmond. Ou wè, ke m ret isi a, ke m pa ret isi a, m ap fè w peye sa w fè a kanmenm. Sa vle di w ap padone m? Non. Ou padone m, sa vle di m toujou tande yo di lè moun te nan kont. Aprè sa yo toujou retounen ak gason ti bonbon, se pa vre? Padone m non. Padone m non. Pa fè m non. Mèsi. W ap fè m menas. Gade, m konnen se yon bon moun ou ye, m ap tann ou, al reflechi. Yeah man, so dat map tann misye la misye poko parèt man. Pye misye anba kout bwa jodi a man. Yeah, pye misye anba. Yo mafia what's up man boy? Ok. Sak pase? Yo, pa gen moun pa bwa non. Jan ye la pase jan wè la. Nou pa nan pil pa nan pil, nap pou pale. Pou pale. Men pa tann moun frè. Men kòm nan sou mwen la bòdè, pa bezwen. Ok, pa yo, men pa yo. Pye misye men. Sa m ye monchè, m pa ka pa mache, map tchik tchik sou misye. Alèz, alèz. Yo, wè, ou konn misye se nèg ki gen may li ye. Wap pase devan mwen, map pase dèyè. Ou konn misye gen de pwa pa soti menm. Sa pa yon chwa non. Ap fè misye kite, ap fè misye kite nan dlo wi menm. Ou pa ka gason ki konsa, ann ale Wedji, ann ale Wedji. Yo. Yo, yo, ey, vini, vini, papa. Yo! Poze misye papa. Ou pral pran. Mesye, mesye. Telefòn nan, ranje kò w, ranje kò w, ranje kò w, ranje kò w. Bay misye kout bal. Ranje kò w, m di w, monchè. Misye kanpe, kanpe. Bay twòp pwoblèm wi nèg. Kanpe, frè, kanpe. Leve misye yo menm. Twòp pwoblèm monchè. Bay twòp pwoblèm. Bay twòp pwoblèm nèg. Kanpe misye la. Kite, kite.